m wè w gon pipi la. Ou konnen m ap rive bay Djo. Sa fè 3 lè m deplase m ladan. Sa k gen? Antouka, m te vle di w sa la, si se konsa, mwen pa ka ansanm avè w. Pale de kisa? Mwen konnen w se yon moun ki pa renmen antre nan afè moun. Men, bezwen enfòmasyon, se sèl ou menm ki ka ban mwen. Enfòmasyon de kiyès li ye? Li konsènan Baby Isabelle. Lè w te nan kay nan lòt bò a, kòman w te konn wè Isabelle? Èske w te konn wè Isabelle tankou yon moun ki toujou ap pale nan telefòn, ki ap mennen lòt moun nan kay lan? Kòman w te konn wè l? Lili, lè m al lòt bò a, e travay m al travay, wi. M pa al siveye antre soti okenn moun. Epi. M te gentan konnen w ta pral di m sa. Se yon kesyon m poze w sis. W ap travay lòt bò an. Sa vle di ou pase anpil tan lòt bò a. Si gen bagay, si gon bagay k ap pase lòt bò a, ou sipoze konnen. E alò? Jan m di w la, e travay m konn al travay. M pa nan siveye moun k ap antre soti. Men Izabèl, men Izabèl se yon moun pou kò l, m pa konn wè moun ap antre soti nan kay la. Poukisa w poze m kesyon sa a? Mwen aprann ke Izabèl gen yon lòt nèg sou James. E moun ki di m sa, li p ap ban m manti. Se rezon sa k fè m poze w kesyon sa. Izabèl ka gen tout defo. Izabèl ka yon moun ki woy woy, ki renmen fè bri. Men afè Izabèl gen lòt nèg sou mari l lan, yo ba w move enfòmasyon. M di w sa ankò, li pa move enfòmasyon. Moun ki di m sa, li p ap ban m manti e li di m li gen prèv de sa ke l ap di m nan. Prèv? Egzakteman. Kote l met sa? Epi tou, sa pa enposib. Ou pa konn kiyès ki Izabèl? Kòmsi m wè m ap pale avè w, ou anvi defann li. Non, se pa defann Izabèl, paske m fè yon ti tan kay Izabèl. M wè tanperaman Izabèl. Men afè w ap di m Izabèl gen lòt nèg lan, m pa kwè. Ou poko konn mwen menm ma chérie. Ou konnen avèk kiyès nèg Isabelle ap twonpe James la? Ou konn? Nou konnen. Egzakteman. Li pa lòt ke Kevin. Kevin? Kevin mennaj ou? Mennaj mwen. Ex mwen. Mwen menm sa k mete m nan Kevin ankò? Kevin ex ou? Egzakteman. Avèk Isabelle? E, di w yon bagay sis. M ap ret di w sa ankò, moun mwen ki di m sa, non sèlman li gen prèv de sa li di m nan, e moun sa konn Kevin trè byen. Sa vle di moun sa p ap bay manti. Konn Kevin trè byen. Isabelle ak Kevin, sa se yon bagay ki enposib pou m di w. Sis, Ou ka, ou ka pa renmen fi an, ou pa konn moun, sispann pran pou moun. Ok, ou wè moun, ou pa konn moun. Ou wè Isabelle, but ou pa konn kiyès li ye. Lè l sòti, ou konn kisa l ap jere nan lari an? Ou toujou wè kòman mesye James toujou ap plenyen, li di this, di that, Isabelle kite l pou kò l, li sesi, li sela. Lè l ap rantre byen ta, ou konn sa l ap regle nan lari an? E ou konnen Kevin renmen sa. Kounye a m ap esplike w yon bagay, kounye a la ou menm ou kanpe nan bò Isabelle ou an. Di m se afè w bezwen regle a James ki fè w ap antrave madanm nan. M p ap antrave l. Mwen k ap antrave l. E lè w ye wa wè. Antouka, Isabelle. James pa merite sa. Ou menm a James, koze James. Konbyen fwa m di w konsa sispann pale de James isi a? Sa l genyen? Sispann pale de James avè m, m pa bezwen konnen sa k ap regle ant ou. Sispann pale de James isi a. Ah bon? Konbyen fwa m di w Kounye a la, James pa bon, se Isabelle ki bon, pa vre pou ou? Isabelle pa jwe m di w. Ki te mele m Isabelle pa jwe? Ki rapò sa gen avè l? E byen twò byen. Byen twò byen. An m pa m pa ka ansanm avè w, ou sote m, ou pran pou Isabelle. Ou mèt kenbe koze w, ou konnen m pa bezwen konn anyen de li. Kenbe afè w pou kò w, m pa bezwen konn ankò. Mèsi, mèsi. Ok, e konsa w wè l? Wè, m ka gen.